gen souf. Depi gen souf. On zanmi ret on zanmi. Sa se on vye dlo sa ke n ap bwè la. Dlo sa li bay moun lafyèv. Li bay moun fè mal, li bay moun traka. On sèl bagay, depi se peye ou peye l, li pa fè w anyen. Kanmenm. Wè sa, li pa fè w anyen. Depi se peye ou peye l, li pa fè w anyen. E sèl Florida nou jwenn ti boutèy sa. Sèl Florida ki ba nou ti boutèy sa. Anpil respè. Colson. Wi. Colson ki poko bwè, m ap priye pou ou. E m konnen w ap bwè kanmenm. E nou pral fè yon lòt. Si w pa bwè, se pa chen w ye. Ou just pa vle bwè, ou panse w ap sou. E bay chen, e bay chen bwè mesye. Yo gen bwè. Yo p ap fòse w pase w nan gran peyi. Non. Bay chen bwè. Bagay chen bwè. Si ou pa chen, ou pa bagay, ou pa dwe kòb taks pou mèt bagay. Bon m pase dèyè kameramann nan, kameramann nan si w vle ale nan videyo a w ale, si w pa vle ale e ma koupe l. Si w pa dwe ARS ou ka bwè. Yeah. Sa e Bòs Kwidi tout tan. Ke vin wè nou Florida, n ap bwè sou chanèl la. Talè konsa la. Nou pral fè lòbèy. Nou wè kiyès sa? Sa se zanmi mwen. Woody. Sa se Woody, Woody Zo men pa li Woody. Woody Zo! Nou konn tout bagay deja, ou konprann? Avèk Johnny Passy la n ap. Ou rekòmanse? Yeah. Nou wè kiyès ki la? Se Johnny Passy, m avèk de twa patnè m la, m avèk Woody Zo, depi Ayiti, Taba ansanm. Se CD pa l li vin pran la pou l pran pou moun Boston yo. Se free ok, e kado n ap fè kado yo. Yo pa peye, gratis. E So, on sèl bagay, lè w ap gade, lè w ap tande CD sa, Kenpòt mizik ki rive sou ou a, senpleman w ap fè on ti videyo ki ka on 5 minit avè l, e pandan w ap jwe l nan machin ou, ou lakay ou, nan salon lakay ou, fè on ti videyo, voye l bay Roody oubyen voye l sou page mwen an, men m ap poste l pou ou nan behind the scene ki sou page Atis Johnny Passy sou YouTube. Atis se ATIS, Johnny se JOHNY, Passy POSSE. Atis Johnny Passy, se sou page sa ke nou kapab ale epi m ap kapab poste videyo a pou nou ke nou mete a. Nou konnen non an deja, se Johnny Zo, se Roody Zo, se frè mwen, se mwen, sa se frè mwen. Sa se Edison, Black Zonyon. Black Zonyon. Black Zonyon. Sa se frè mwen e ke nou ansanm la, bagay sa yo, e yo vin ban m love nan Florida la. Roody Zo, bon, sa k gen la menm Roody Zo? N ap fè lòbèy ou konnen. Kote w pral ak kab moto sa yo? Bon, kab moto sa yo anpil lajan yo ye, ou konprann. E lajan, n ap montre lajan. Bon, sa e bò isi n ka fè l. Si w ap fèmen bagy a w leswa, ou ka annik pase sa, ou anchene bagy a ou men kadna wi. Wi, paske ou konnen e Gana m prale. M pa pral Ayiti. Nou pa gen peyi, Gana. E blan voye n tounen Gana n prale. Nou pa gen peyi. Yo mete n deyò Ayiti. N ap tounen kote n te soti a. M kontan tande nou tout, so. Roody Zo se patnè mwen, li vin ba nou love la la nan West Palm Beach. So, nou gen pou n vire la, pou n al nan store, pou n fè yon seri de ti aktivite. So, nou deyò avèk zanmi an la. Se zanmi pa nou. So, Roody Zo pa la, e pa la moun yo. Nou wè jan figi m fre, se Roody Zo k m fre konsa wi. Li pot sa pou mwen la. Nou kapab wè l, m pa bezwen pale, se e li k pote l pou mwen la. So, ban m pase nou. Bon bagay konsa, vizit pa sèlman parèt di bonjou epi vire. Yeah, se pa vin mwen vin Florida, nèg la vin Florida, li fè jès pa l tou. So, sa e rezon k ansanm avè m la. So, Roody Zo, pale a moun yo, se lakay ou ye. Bon, eben nou la, ou konn tout bagay, m vin pran CD pa m nan, ou konprann, epi m ap fè de twa moun kado, paske nou pa bezwen peye, se free, ok. Nou konn kiyès ki Johnny Passy a deja, yon nèg ki fè anpil non l deja, li fè non l deja, ou konprann. Nan tout kote nèt. Misye fè non l, bon, nou konn bagay yo deja. Epi Johnny Passy, konprann? Tout movie ayisyen yo, nou konnen bèl movie yo e Johnny Passy l ye. Epi, Johnny kontinye pale a moun yo. Yes, pa bliye pou nou toujou sipòte show a. So Eva, avèk show Bonel Latus la, e nou kapab wè. Jodi a la, yo resi kenbe m. Yo resi kenbe m nan show a la, Eva resi kenbe m, so. Maria still kenbe m nan show a la, m pa konn nan ki bò m pral la, jiska prezan m malad la, se remèd ke m pral pran la. Paske Maria resi kenbe m avèk Lèlène la, m pa konn sa m pral fè la. So, m di nou tout yon bon weekend. So, fè yon bon tan ansanm, tout moun enjoy. So, n ap travay, n ap wè toujou, epi m ap toujou lage kèlke behind the scene pou nou, pou nou kapab wè kòman ke bagay yo ye. So, M ap pran lari a la avèk zanmi an. Li pral wè kèlke fanmi la. Ou kapab wè, sa se Roudizo ki vin wè manman m la. E men Roudizo chita la. So, nou pral pran lari a la. Chita dèyè a men menm. Konprann? Black Zonyon! On fwa. On fwa li ye, tonton. On fwa li ye, li pa de fwa, ni li pa twa fwa. E Johnny Pass. So, m swete nou tout, nou tout ok, yon bon, nou tout gen bon sante, se pou ke nou tout ok, fanmi nou, zanmi nou, ke Bondye beni nou, Bondye fè. Fè wout avè nou. Fè wout a tout moun, pou tout moun gen yon future pou pitit nou, pou madanm nou, manman nou, papa nou, pou nou vrèman wè nan ki reyalite nou ye. So, kon di m te di nou, n ap toujou priye, n ap toujou bay yon gwo kout big up pou moun ki Texas yo, moun k anba pon yo, pou Bondye ouvè yon wout pou yo, pou gouvènman an konnen ke moun sa yo, se lavi yo vin chèche, yo pa kòmsi vin anba pon an pou yon jwèt, yo fè yon gran pakou pou yo rive la, ke yo kapab ba yo yon chans pou yo rantre vin fè dream ameriken yo. Ke kon di yo di se peyi de rèv li ye, ke moun nan rive la, ke yo kite l antre pou l vin travay. M pa kwè se Ayisyen ki vin fè bagay ki mal isi. Okontrè, anpil Ayisyen ki vin isi nan travay ke yo vini, yo vin chèche yon lavi, yo vin fè yon bagay ki serye. So, ke nou priye pou moun sa yo, pou gouvènman an di yon bagay serye pou moun. Oh man, it's very nice. Behind the scene, behind the scene, sipòte show a. Sipòte show a pou n konn sa k gen lè n ap choute, lè nou behind the scene. Kisa ke nou fè? Sipòte show a behind the scene.